Bon, m al, bon, m al, bon, m al depoze. Anben ouvri non, paske l on ti jan cho fò m soufle l. Oh oh. Ki frekan sa? Kiyès ou ye? Kòman w fè la? Kiyès m ye pa enpòtan kounya. Lesansyèl sè ke m gentan rive epi m sove vi w. Sove vi m? Men kòman? Yo, kafe w ap bwè a li anpwazone. Kòman kafe m ap bwè anpwazone a? Kòman w fè konnen li anpwazone? Kot mesye sa jwenn a pawòl sa l di a? Se yon vòlè l ye wi, fout li deyò, dèyè lajan l vin ye la vin bay manti wi. Non. Misye poko ka ale. Misye dwe esplike sa l di a. Yo, ban m eksplike w frè. Se yon jou m antre la frè pou m te vin vòlè, pou m te vin ala tout sa k anndan. Epi, pandan m pwoche pi pre pòt la, m tande madanm ou k ap pale a yon lòt moun frè kòman pou yo elimine w. Ou tande? Mesye Aby, pa okipe mesye a k ap vin bay manti a tande. Imajine w li vin vòlè tout sa w genyen la, aprè sa pou l di m vin anpwazone w. Ou kwè nan sa misye ap di a? E pa vre non! Oh oh, gade may li. Baz, si w kwè m manti men fè manzè goute nan kafe a. Ok Daphney. Se vre m pa konn mesye a. Soti nil pa, li ateri andedan la. E ou menm, nan kèlke jou gen la, m gen yon maksimòm de konfyans. Men gen yon pawòl ki di ke lè Bondye ap sove pitit li, menm Satan li konn pase lòd. Sa vle di, si ke vòlè a kapab tounen la pou sa, men petèt te ka gon rezon. Men se pa paske mwen di w mwen kwè a 100 pou 100. Men si pa gen yon prèv, pa gen yon evidans vrèman vre ki pou pwouve m ke sa l di a se verite, ou oblije goute kafe a jan l di a. Goute mesye Aby. M bwè kafe deja wi, doktè pa vle m bwè anpil kafe, li ka monte tansyon m wi. Pa gen pwoblèm Dafoun, m konnen li ka monte tansyon w, se pa grav. Men silvouplè Dafoun, pou m soti nan dout misye vin mete m nan, w ap bon ti gout. Mesye Aby pa okipe ti vòlè a tande, se lajan l bezwen la pou l al fimen ou wè l vin bay manti la wi. Sinon l t ap vin a prèv kote m anpwazone l la. An! Sa vle di se mwen k ap bay manti? Bon, m gen prèv, tout achiv yo la men. Men kòm deja la se cho nèt. Men kijan m pral fè l menm? Bestie. Kòman w ye? Anfòm wi, e ou menm?